Rekòlt la fin keyi, mayi fin seche sou la. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jan nou konnen e pwogram nan, e nou gon seyans daktivite ALNI, Organisation de Citoyens Léogânais k ap viv nan New York, dekrete la pèmanans pou yo mete men pa yo nan pat la pou ede kont, pou yo evite kont maladi kowona. Jodi a, nou gon lòt aktivite, nou rive nan kad pou nou pral fè distribisyon kach nen. Paske nou kwè youn nan mezi ki enpòtan se pou nou toujou mete kach nen, sa ap pèmèt ke viris lan pou antre nan nou menm. Donk nou te fè aspèsyon plas piblik lan yè, e tout maten ankò nou te fè aspèsyon avèk mesye ponpye yo, ke nou remèsye anpil. Jodi a nou prale fè distribisyon kach nen nan plizyè pwen, tankou nan stasyon yo, nan biwo piblik yo, nan kèk restoran, depi se kote ki gen plizyè anplwaye, nou pral fè distribisyon kach nen. N ap salye tout moun, nou swete nou disponib pou nou gade seyans aktivite ansanm avè nou. Bon jounen, nou pral demare, men anpil chay pa lou, jan nou toujou di l la. Mèsi a chak grenn moun ki patisipe avè nou. Mèsi a mesye Graph F yo ki vin ba nou live la. Chak manm filyal etranje a, filyal Ayiti a ki la, mesye Pepe, mesye Carl. Jodi a se yon plezi, nou pral travay pou peyi nou, nou pral travay pou frè nou ak sè nou. Nou gras a ou, nou kapab pran ti plezi nou tou. Menm si n pa gen lajan pou n jete, sèl bagay nou bezwen pou n danse. S on flit banbou, ak yon kata, yon pè tanbou, yon manouba. S on flit banbou, ak yon kata, yon pè tanbou, yon manouba. Sa konn rive pafwa, yon ti mizik ki soti nan bwa. Yon lè avèk vyolon, ou tande l ap jwe nan salon. O yanvalou, yanvalou, si janmè yon jou sa ta rive, pa bliye ki kote w te leve. Do nan solèy ak pye nan labou. O yanvalou, mwen pa di ke w pa gen dwa pou fè lòt zanmi, men pinga w kite soulye vèni fè w meprize tonèl kay Nini. Ak flit banbou, ak yon kata, yon pè tanbou, yon manouba. Ak flit banbou, ak yon kata, yon pè tanbou, yon manouba. Yon flit banbou, ak yon kata, yon pè tanbou, yon manouba. Yon flit banbou, ak yon kata, yon pè tanbou, ak yon manouba. Yon flit M sonje m te wè zanmi sa. Se li sa. Li ta Sa. Yeah, Carl. Monchè, m t ap pale de ou kilè sa, men m pa t sonje non an. Paske m sonje lè Marissa Monclair fèk monte, te genyen yon kont ki t ap fèt kay Rigal la. Ou te pran lapawòl, nou te gen yon pwojè labatwa nan mache a. Men te vin gen konfli teryen. Trè byen, nou t ap pale de sa. Yeah, nou te oblije, se nan li ki t al. Paske m vle pou Alni plis enplike l vre. Se pa non an sèlman k pou la, se pa de manyè okazyonèl, evenmansyèl pou l la, men pou l aktif. Paske nou bezwen pitit Leyogàn yo pou yo panse. Paske fòk nou bay Leta yon bourad. Nou gen yon Leta, nou gen yon Leta k ap paweze, men se nou menm ki pitit Leyogàn ki gen opòtinite podyab ki kapab konprann, fòk nou ede. Nou lòt bò, men kè nou se isi kè nou. Ou wè malgre kowona, bon nou la, nou bloke, nou kite madanm, pitit lòt bò, men nou reziye nou, n ap viv avèk. N ap fè tout posib nou. Nan lavi gen yon bann chemen ki prale nan tout direksyon. Genyen se lekòl yo mennen, genyen ki mennen nan prizon. Men gon chimen an verite. Lape desann, lape monte, men l pa mennen onkenn kote. Sou chimen pèdi tan, nou tout ape mache, men nou pa konn kote nou prale. Sou chimen pèdi tan, nou mache kòt a kòt, men nou pa vle pale youn ak lòt. Nou tankou timoun k ape boude, tankou timoun ki mare fache. Nou pito kritike jan yon lòt ap mache, pou n pa wè nou menm tou n ap bwete. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote n ap prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote nou prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Sou chimen pèdi tan, nou kwaze mekreyan ki konprann yo se gwo konesè. Yo konnen tout chapit. Mèsi zanmi e oditè Radio Excellence 195.5, nou toujou rete konekte ak radyo a e mèsi anpil e tout lòt zanmi ki anba live la e mèsi ak nou menm, nou se patwon Radio Excellence, tankou jan m toujou renmen di li, patwon radyo a se pa depite a vre, se pa majistra Moclet met ansanm nan vre, men patwon radyo a se nou menm zanmi oditè ebyen ki toujou rete konekte. Bon, e nou pral fon ti pale avèk Alny, e semèn pase a, m t ap fon ti pale sou kesyon simetyè la, mwen t ap di mezanmi, li pa nòmal, li pa fè sans, pou gen moun k ap viv nan komin nan, li pa fè sans pou genyen moun ki renmen komin nan men k ap viv an deyò de komin nan, an deyò de peyi a, men a chak fwa ke okazyon fè santi li, yo vin nan peyi a, men pandan yo nan peyi a, yo gen matant, tonton, manman, papa k mouri, ki pral antere nan simetyè a. Mezanmi li pa nòmal, m di nou avanyè, avanyè m al nan simityè a, e te 4 me, e t ap fèt manman mwen, men malerezman l mouri, men m te di, ebyen fòk mwen al wè l, al pote yon bouke flè, al depoze. M pa ka atenn kav manman m. Tèlman kav la li badijonnen avèk watè, fatra, tout bagay, tout fèy kouvri kav la. M di en en, men li pa konsa, mwen menm ki gen mikwo nan men mwen, ebyen fòk mwen pouse on kri. Fòk nou bay, pa egzanp, otorite yo tou on bourad. Sa ke m te di Alny, lè meri a, lè majistra Moclair Désir fèk moute, te gen yon gwo rankont ki te fèt avèk anpil notab anndan komin nan. M t ap tande mesye Lissade ki la avèk nou, ki te di ke li gen yon pwojè labatwa, Alny gen yon pwojè labatwa pou mache a. Paske kote bèt ap touye, si w al nan mache a pou wè kote bèt ap touye, ou ka pa janm vle manje vyann. Men yo te gen pwojè a. Men konfli tèryen fè pwojè sa li pa janm kapab reyalize. Ebyen nou bezwen moun sa yo k ap viv an deyò de peyi a, men ki toujou rete atache avèk peyi a, pou yo pote yon bourad, bay yon kout men. Men se pa sèlman genyen yon evènman pou m wè Alny, men fòk Alny ni li aktif sou tèren an. Wè, li aktif. M di yo bravo. Y ap ede popilasyon paske apati de jodi a la gouvènman an di depi moun pa gen kach ne y ap fòse yo antre, si yo pa vle antre y ap arete yo. Ebyen Alny li menm li fè travay pa l la. Bravo Alny. Men fòk nou plis, fòk nou plis aktif sou tèren an. Mete moun lokal avèk nou pou fè travay la pou nou. Bonjou Daddy Mike, nou kontan genyen ou. Bonjou Lissad, nou kontan genyen nou nan emisyon Terapi Maten an. Nou salye BJ, nou salye tout oditè Ekselans yo. E jodi a la nou prezan nan yon kontèks byen detèmine, paske nou konnen jodi a se 11. Moun k ap mande pou ti zangi al la. Jodi a se 11, e nou konnen ofisyèlman gouvènman te anonse jodi a se jou pou ke tout moun dwe genyen yon kach ne. Trè byen. E si w pa soti avèk li, jan w te di l la, y ap pran, y ap fè w antre lakay ou oubyen y arete w. Y arete w. Enben, nou menm, nou te gen byen avan yon pwojè ke nou lanse atravè yon emisyon ke nou abitye fè sou Facebook, ki se Sa w dwe konnen sou kowonaviris. Trè byen. E nou fè l sou rezo sosyo yo. Epi Alni li menm te okouran de emisyon an, piske mwen menm ann Ayiti, se mwen ki reprezante Alni. Sètadi ke nan gon filyal Ayiti, se mwen ki prezidan filyal Ayiti a. Trè byen. Epi m te pataje sa avèk Alni, Alni te jije bon pou ke li met men nan pat la. E se sa k fè nou tou gon pwojè nou rele Alni Covid 19, e ki gen ladan l on sansibilizasyon, prevansyon epi distribisyon. E sansibilizasyon, se sa nou kòmanse fè nan emisyon yo, se sa nou kontinye ap fè nan truck sound k ap pase nan vil lan, se sa ke n ap kontinye fè. E prevansyon an, se pèmèt aske gen de espas ki malerezman toujou gen yon pakèt moun, enben nou di piske li difisil pou moun ret lakay yo, nou konn nan ki konjonkti n ap viv, kòman peyi a pòv, e enben nou di espas sa yo n ap wè kòman nou te ka aseni yo, kòman nou te ka netwaye yo. E sa k fè w ap wè yè nou te lanse yon kanpay pou ke nou kòmanse aspèje anpil pati nan vil la ki konn gen anpil moun. Nou kòmanse sou plas piblik la yè, nou fè yon bèl aspèsyon sou plas la. Nou itilize dlo klore ansanm avèk mesye ponpye yo. W ap wè tout tou ego yo ki konn gen yon vye odè, y ap degaje epi nou bay l jodi an. Men se yon bagay k ap kontinye e nou prale nan lòt espas piblik yo pou nou kapab fè sa. E jodi a, nou vin avèk twazyèm etap nan pwojè a ki se distribisyon kach ne. E n ap kòmanse, nou kòmanse la, se lansman an ke nou fè la. Nan radyo a? Nan radyo Excellence. Nou pa egare. Nou fè l la. Epi tousuit aprè, nou pral nan stasyon machin yo. Malerezman, nou pa gen pou nou bay tout moun, se sa k fè nou chwazi kèk sektè pou nou bay. E w ap wè nou al nan stasyon an, nou pral itilize chofè machin yo. E ou konn chofè yo toujou gen yon ko-chofè avèk yo. N ap wè kijan nou te ka fè de moun sa yo benefisye e kach ne yo. Epi gen dè enstitisyon prive kou piblik ki nan komin nan tou. Epi n ap fè distribisyon. Nou pa gen anpil e nou oblije fè l avèk mèg mwayen ke nou genyen. Epi katriyèm faz pwojè a ki se yon faz relèvman e kote n ap pèmèt aske dè fanmi jwenn dè kit alimantè. E se apati de mwa jen ke nou pral fè l. Nou pap ka gen pou tout moun, men sof ke n ap bay ti sa n ka fè a, men m panse ke moun ap satisfè de sa ke n ap bay la, e pou mwa jen an ki se dènye faz pwojè a, kote n ap distribiye kit alimantè e bay kèk moun nan popilasyon an. Bon, se kanmenm fòk nou felisite sa, e bravo. Bon, lè a ap mache la, Renald Laurent deja nan kay la. Kite n fè yon ti bat bouch trè rapidman avèk mesye Lissade, kòman w ye? Bon, m la, m salye tout moun. M byen kontan avè nou la. M wè ke m nan yon studio ase manifik. M di w sa se yon jwèt wi. Devan sa m pral fè zanmi m, sa se yon jwèt wi. Mwen fè nou konpliman. Mèsi. M di nou ke nou la, Pèpè e mwa, Carl Lissade, Pèpè Mathurin e Carl Lissade, nou la pou nou sipòte filyal la. Paske nou menm se lòt bò n ap viv. E kèlkeswa sa filyal la bezwen, nou reyini depi e pou Leyogàn, nou reyini, nou vote depi an majorite, epi se fini. Nou reponn a bagay. Men kòm nou pa t pase pou nou rete anpil, e m konnen nou gen pwogram nou, nou pot kò, nou pa, Alni pa t nan pwogram nan, m pase la pou m salye nou sèlman, m di nou. Dakò, mèsi anpil. Gen yon zanmi ki anba live la, se Ralph Oriol, li di kisa Alni a vle di? Association Léoganaise de New York. Ok, ok. Association Léoganaise de New York. Piske nou tout se nou e lòt bò n ap viv. Ok. Men filyal la, li menm se la, se nan Léogâne. Non, men m ap rale chèz mwen ti mwen. E sa fèt nan filyal la wi. Ah! Bon, mwen pa Ayiti byen. Ayiti wi, m ap vye New York mwen, mwen gaye. Dakò. Non, mezanmi. E gon zanmi ki, Tilèno di, èske se rara an foli k ap fè l? K ap fè kisa? Bon, se pa rara an foli. E mwen menm se kòdonatè rara an foli, sèt, men mwen evre nan lòt aktivite sosyal. E sa fè ke mwen akonpanye Alni. Men lide pou ke nou fè sansibilizasyon plis e sa ke n ap fè yo la, se yon ide de mwen menm. Se yon ide de mwen menm, epi Alni akonpanye ide a ki materyalize l jodi a. Se pa Rara an Foli, se Alni k ap fè l avèk kèlke patnè ki ap pèmèt ke nou reyalize. Seksyon kominal yo ap vin yon ti bagay tou? Wi, seksyon kominal yo yon ti bagay. Wi, dakò. Enben, mèsi anpil. Ou wè, m pa menm poze lòt kesyon menm, paske m ta renmen. Tan kout. E wi, tan kout. M ta renmen, e nan lòt okazyon, mwen resevwa Alni, pou Alni di an grosso modo ki pwojè l genyen. Paske nou bezwen pitit, tout pitit Leyogàn nou bezwen yo. Moun ki Sendomeng, moun ki Chili, moun ki Gwadloup, Brezil, Kanada, Lafrans, nou bezwen tout pitit Leyogàn pou n sove komin nan. Ann pa lage responsabilite a sèlman sou do otorite yo. Wi! Gwo mòso a se yo menm pou ki fè l. Men m santi ke genyen on dezangajman du citoyen. M bezwen nou plis angaje nou, nou menm ki se pitit komin nan, ki ap viv aletranje, men nou toujou atache avèk komin nan, kit li te nan kesyon rara, kit li te nan grann vakans, kit li te fèt fen dane, men nou toujou vini anndan komin nan, vin wè zanmi, fanmi. Men lè nou mennen on zanmi Leyogàn, men fòk zanmi an santi ke li vini nan on vil ki bèl, ki pwòp, ki pwospè, kote moun respekte moun. Direktè, se sa nou vle. E se sa nou kenbe, kèlkeswa sikonstans la. Depi gen yon pwojè pou Leyogàn, pou bagay, nou anraje nou yo, nou chache kòb. Se chak manm ki bay kòb yo. Trè byen. Se rarman nou fè gala pou nou antre yon ti kòb. Men se nou menm, pèsonèlman, ki fè afè nou. Paske kè nou, se a Leyogàn. E nou vle ke Leyogàn avanse. Anpi nou pa nan politik nou la. Mèsi anpil, m salye Ti Pèpè, konn lontan nan ri Lakwa, bèl, bèl flannè, nèg ki toujou gen gwo machin, wi bagay, se gwo koze. Nan bay komin nan on bourad pou mwen. Jou a rive pou n fè on revolisyon, pou nou sispann kopye sou lòt nasyon. Sa fè lontan y ap di kijan pou n viv o. Pandan tan sa lakou yo fin tonbe, fin kraze douvan nou. Jou a rive pou n kite Babilòn, moman rive pou n viv an twa pawòl. Se pa mistè pou yon moun vin ginen woy. Se sa w ap di, sa w panse, sa w ap fè ki pou an amoni. O jou nou revòlte. O jou nou revòlte. O jou nou revòlte. Yes. Yes. Ann nou wè. Yes. Jou a rive pou n kite Babilòn, moman rive pou n viv an twa pawòl. Se pa mistè pou yon moun vin ginen wo. Se sa w ap di, sa w panse, sa w ap fè ki pou an amoni. O jou nou revòlte. O jou nou revòlte. O jou nou revòlte. jennen k ape vire tounen, an pasan nan lizyè, jaden kafe, chan vetivè. Se la pou w kwaze ak lesivyè ki prale larivyè. Mete kò w akote pou gade yo pase. Yo mache kadanse, w a di s on dans y ape danse. Men granmè ak panye ki sou tèt yo a pa janmen tonbe. Ki koze k ap koze sou chimen larivyè? Menm pawòl, menm koze k ape pale depi sou lanpèrè. Frape batwèl ou makonmè, pa fè lanmidon an twò klè. Aswè a nou prale pase, demen kou jou leve, pou nou rekòmanse. Avanyè ak jodi, pòtre kon de gout dlo. Avanyè ak jodi, pòtre kon de jimo. Ti chimen dekoupe k ap desann larivyè, se ou sèl ki konnen, se ou menm sèl ki ka konte. Depi konben lane w ape gade lesivyè k ap pase? Ak savon, ak digo, yo lave karako. Anba bèl kout batwèl, varèz vin pwòp, twa yo vin bèl. Men tou sa pa wete tach lamizè nan lavi malere. Se koze k ap koze sou chimen larivyè. Lavi s on dra li ye, chak fwa li sal fò l al jwenn lesivyè. Frape batwèl ou makonmè, menm larivyè a ka chanje. Yon jou li sal, yon jou li klè, yon jou l ale chache lòt galè pou l pase. Avanyè ak demen p ap sanble de jimo. Avanyè ak demen p ap sanble de gout dlo. Avanyè ak demen p ap sanble de jimo. Nèg anwo, nèg anwo, nèg anwo, gade nèg anba. Mizè y ap pase, tribilasyon y ap pase, ba yo chans o. Ye, ye. Nèg anwo, nèg anwo, nèg anwo, gade nèg anba. Mizè y ap pase, tribilasyon y ap pase, ba yo chans o. Ye, ye. Ba yo chans o, Simbi Ganga. Mèsi anpil, mèsi anpil. Monchè, se m byen kontan Alni ap fè travay sa, paske se nan moman sa, se yon nesesite li ye pou sa k ap pase nan peyi a. E m byen kontan pou tout jès sa yo ke nèg, moun yo ap fè nan gwoup Alni an. W a remèsye yo pou mwen. O non de Bèlnezis. Yo tou ap swiv ou la tou. Y ap swiv mwen? Yo la, yeah. A ben, ok. Ok, mèsi. Dakò. Mèsi, ok. Ok. Yeah, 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 yeah. Ok. Nèg anba yo, gade mizè y ap pase pou peyi n vanse, mezanmi ba yo chans o. Ye, ye. Oh, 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 ye, ye. Sikonstansyon li ye Difò a, nou pa eseye fè diskisyon kach nen. E jan nou kapab wè l, gen anpil kote nou pase deja, se nou bay li an fonksyon de kantite moun ki nan enstitisyon an. E paske byen avan nou fè yon lis de kantite moun ki nan enstitisyon yo ke yo ba nou, epi ke nou fè distribisyon an konsa. W ap wè ke nou pral vin nan estasyon an la, machin n ap bay yo, se chofè an ki pral bay yo. E nou di F mèsi, le fèt ke li akonpanye nou, e konnen ke l ap kontinye akonpanye nou nan distribisyon ke n ap fè. Ankò yon fwa, n ap di mèsi avèk Alni, tout ekip la lòt bò a, avèk ki pèmèt ke nou reyalize distribisyon ke n ap reyalize jodi a. E se jis pou n te ka ba w ide de distribisyon an. M panse ke nou pral kontinye distribisyon an. Sèt fwa si se off kamera, jis pou n kapab rekipere bokou plis de tan, paske travay la vrèman anpil. E deja mèsi tout ekip Gap F la pou live la. Epi ankò yon fwa, salye tout moun lòt bò e nou pral kontinye bay kach nen yo. E mèsi anpil Gap F. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan, lave men w zanmi de tanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan, lave men w zanmi de tanzantan. Solidarite, solidarite zanmi, solidarite. Wè, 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 yeah, yeah, yeah. Solidarite, solidarite zanmi, solidarite. Wè, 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 yeah, yeah. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan, lave men w zanmi de tanzantan.